E Liline di, blan se pa moun pou ki gen madanm e pou l ret kay manman l jiskaske l mouri. Ou pa pale avèk fiyanse w konsa. Non sèlman w pale a fiyanse w mal, mwen menm se frè blan m ye. Epi mwen rele Liline, m voye yon vwa. M di Liline, m pa renmen jan w te pale avè m nan. Ou konn sa m ap fè, pa gen anyen k ap chanje. Kòm ou di w kite blan, pa gen anyen k ap chanje. W ap toujou vini lè Trump retire ban nan sou Ayiti. Men yon sèl bagay n ap fè, 200 dola sa, kòm ou di w pa vle l, n ap mete l sou akawont blan. Lè w vini, n ap jwenn pou nou depanse l pou ou. Men malgre l kite blan, m still vle pou l vini. Sa ka rive pandan l vini, yo retounen paske se lajan k pwoblèm nan. Mwen menm ki frè blan, m renmen blan anpil, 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 anpil. M renmen blan anpil paske m sipòte blan. Kèlkeswa sa blan fè, m sipòte paske m konnen blan pa menm moun avè m. E m pa pral dakò. Menm lè se fiyanse l, m pa rantre nan detay fiyanse Liline a blan. E Liline gen 1 an edmi ap pale avè m konsa, m pa janm di anyen. Pale avè m lèd, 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 m pa janm di anyen. E gon seri de vwa m gen, se pou manman Liline avèk papa Liline, kouzen Liline, frè Liline, zanmi Liline, fanatik Liline mwen pap lage yo. Men de men m anlè. M gen anpil vwa kote Liline ap derespekte m, l ap derespekte blan. M pa janm di anyen. Men poutèt manman Liline, poutèt papa Liline, poutèt frè sè Liline, mwen pap lage yo. Rezon k fè m lage sa, m ba nou rezon an silvouplè. M ba nou rezon an, se paske Liline fè 10 minit ap pale lèd, epi m di a, Liline genlè sou kite blan an vre. Epi m pran telefòn mwen, m di ban m pran ti kal. Epi m pran kote Liline di mwen kite a blan, epi nou tande rès pawòl yo. So now, rezon k fè m lage l, m ap reyitere sa ankò, rezon k fè m lage l, li di se jwe l t ap jwe. So nou menm n a konnen si vwa sa a nou tande a, si se jwe l t ap jwe. Plus, lè m voye vwa a pou li, mwen di Liline, ebyen, lè w vini, 200 dola sa a n ap jwenn li pou nou depanse pou ou paske l ap anpil. Paske si Trump fè 3 zan, imajine w pou w ap save 200 dola l ap anpil lè sa a. Nou menm staff la p ap bezwen nan fè kòlèt. E mwen menm mwen te gentan pran responsablite m pou m lwe yon 3 chanm a kouche pou Liline. Nou ta pral travay antre staff la pou nou fè l paske Liline lè l vini, li pa t ap ko ap travay. Epi lè l t ap travay, nou menm nou t ap pran yon brek. E se konsa nou te fè l. So, lè m voye vwa pou li, li di oke. Men si e jwe l t ap jwe mezanmi, menm si ta gon moun ki pa renmen m, men mete bagay la kote li a, si e jwe l t ap jwe, kisa l t ap di? Li t ap voye yon vwa ban mwen, o, konpè, e pa pran bagay la serye, se jwe m t ap jwe wi. Men se pa sou entènèt, lè tout moun oubyen enpe moun di w se ou ki te kite blan, epi pou di se jwe w t ap jwe. E ankò, se an novanm. Vwa sa m sot fè nou tande a, li te fèt. Nou gen novanm, desanm, janvye epi bagay la pete an fevriye. Ki vle di mezanmi, si se jwe Liline t ap jwe, m panse gen 2 mwa k pase pou Liline ta di o konpè, e pa m bare 200 dola, a kisa m ap mete sou li pou m peye kay la? Konpè m pa konprann menm. Mwen menm m t ap di anben oke konpè. Alò la. Relasyon te ka gon chans. Se paske Liline fè twòp entèvyou epi moun yo vin mete pase genyen, blogè yo pran, yo derespekte m, yo derespekte fanmi m, gen bagay yo di se pa vrè e Liline la l pa demanti yo. So, bagay la potko fini. Ou pa sonje lè Sony te di l ap ranje sa? Se te tout bon lè Sony te di l ap ranje sa. Men lè Sony tande Liline ap fè entèvyou nan tout moun, epi Sony rele m li di m bon Deonèt, nou p ap ka fè anyen non paske twòp bagay deyò. Men te gen chans pou relasyon an te, you know, te rekonsilye paske si l fin fè l epi li di se jwe l t ap jwe, m t ap konprann. Men la, m pa t ap janm pase vwa sa a. Paske m pa yon moun ki renmen, you know, zen. Pou m tande yon bèl sè m ap pale konsa pou l di blan se moun pou ki rete ka manman l jiskaske l mouri. E sa k fè Bondye lè l wè yon moun pral twòp li retire sou li wi. Mezanmi blan pa m nan. Blan m renmen an. Blan ke tout moun renmen an. M pa t ap dakò l. Moun te mèt ap lapide m jounen jodi a, se pou blan, se pa pou mwen, paske m pa t konpare relasyon. E se sa k fè m te di 55 pousan tonton. Oke, nan live mwen te di 55 pousan relasyon blan ka kanpe, se paske depi an novanm, ou wè valè pousan m kite? Depi an novanm pou m wè kisa Liline ap di. Men, lè kounye a m fin di 55 pousan, pandan m ap fè yon live Liline joure m. Liline kase met nan men m. Liline rele sou mwen. Nou tande l. Lè Liline wè kòb ap ranmase vre, epi Liline rantre sou live la. M di, kòmè kòman w ye la? Li reponn mwen nan dan. M di, o! Kòmè, epi w ap reponn mwen nan dan, ou pa vle nou vini? Li di, kote n ap vini an? Kote n ap vini an? N ap vini nan pak la nou te peye pou mwen an? Kote n ap vini an? Depi an novanm nou pa peye kay la, nou pa sesi, nou pa sela. Epi li pale, l pale, l pale, l pale, l pa janm ban m chans pou m pale. M di, kòmè, tande. Li di, kite m pale! O, m te di w, m konn sa m te di w wi! M te di w, si w pa konn bay madanm ou manje, si w pa konn achte bagay pou madanm ou, si w pa konn sesi, si w pa konn sela. Liline pa vle m pale. M di, Liline, èske w ban m oke pou m di moun yo sa w te di a? Li di, m te konn sa m te di! M te di, èske w pa konn bay madanm ou manje? Men l pa janm vle pou m di pati sa a. E l konnen pati sa a. Alafen, li fèmen. Li fèmen sou mwen, sou live la. Se dèyè do Liline mwen di moun yo, depi an novanm Liline kite Blan. Si Liline kite Blan depi an novanm, mwen menm se paske m renmen relasyon an toujou, m renmen Blan anpil, Blan renmen Liline, Liline renmen Blan. M kenbe la, m kenbe, m kenbe, m kenbe. Bon gen youn nan moun nan staff la m p ap lonmen non yo. Lè yo tande tape la yo di an, Deronette jan m konnen w, relasyon sa la toujou? M di non, m ap kalme m paske Blan renmen Liline. Liline renmen Blan. M ap di nou tou.